Kounya la, pitit mwen depi l fèt, m ap pase mizè avè l depi l ti piti. E ti piti m te renmen anpil. M toujou mete manje, lè m ap met, lè l pa vle manje, m toujou mete ti pitit mwen kouche sou mwen, mete manje nan bouch li. M pran swen l nòmalman, jiskaske l bon pou lekòl, met pitit mwen lekòl. Nan Siyon l fèt. Nan Siyon l fèt. Pitit Siyon l ye. E la l grandi nan Gran Ravin, Siyon. Men, jounen jodi a, pitit mwen m bat avè l, m pa gen nan men m, m pa fè gwo biznis, nan lari a m vire pou m bat mizè avè l, m fè l rive. Bondye ban m misyon, li fè l rive kote l rive a. Manman yo mouri 12 janvye. Li disparèt nan men m. M pa janm jwenn kò manman an. Apre Bondye nan syèl la, mwen k manman, mwen k papa, k ap degaje mwen pou m peye lekòl yo, m pran swen yo. Bondye ede m nan lari a, m ap vire, bat mizè m, yo arive kote yo ye a. Men jis, m gon pitit prepare m konsa. M pa ta Evelyne, sensè, l prepare. Si demen si Dye ta ka leve maten, a ti granmoun mwen ye, m pa menm, bon kounya m pa santi m gen fòs. Al koke pitit mwen. Enben kounya, sa k rive nan pitit mwen jedi maten ki te 29, pitit mwen pran kòb nan men m. Men sèl bagay, li pa t di m l ap sòti non. Epi lè m sòti mwen m al degaje m nan lari a pou m jwenn bagay pou m pote, pou m ba li. Lè m vini, m pa jwenn li. Malgre m achte bagay m pote pou li, lè m rive, m konnen e ka li gen yon kouzin li, e la l ale. M di lòt timoun yo, men bagay m kite pou Evelyne, lè l vin la a ba li. Li di men zaboka m pote pou lapen. E nan maten, yo di m paske nou pa menm, nou pa t dòmi menm kote. Yo vin bat pòt la, yo di m konsa Evelyne, yo kidnape l. M di oh! M sezi. Kounya la a, kisa m fè? M kouri, m pran Siyon. M pase Siyon tèlman tèt mwen cho, m moute nan mòn, nan Montagne de la Paix. M al rele anmwe nan pye Bondye, paske ou konnen Bondye, se li menm m konnen k ka fè tout bagay. Pou mwen, paske n ap viv nan yon peyi, pa gen jistis ladan l. Pa gen jistis pou ti jèn yo, ti jèn yo ap pase mal. Pa gen jistis. Ok, nan ki jou Evelyne Sincère kite lakay ou? Dènye fwa ke ou wè Evelyne Sincère? Jedi 29, jedi ki te 29 la, m ba l kòb. E lè sa a, je pa m kontre ak Evelyne, anpi m vin sòti, m pa, e lè sa a, m wè l, m pa janm wè l ankò. Men. E ki lè ke ou pral aprann ke yo kidnape Evelyne Sincère? Se vandredi maten, vandredi maten a 6 è. A 6 è m raple sa. Yo te mande 100 000 dola. M di, kote m pral jwenn 100 000 dola? Ou malere kou wè m mezanmi. Kòb m pa konn manyen nan men m. Kibò m pral jwenn li? E konsa, kounye la, e sa k fè m, e kòb la, m tande kòb la, m pran mòn. M pran mòn. Evelyne Sincère pa t janm konn di w ke li gen pwoblèm avèk moun ou di mwens li te konn ap resevwa menas? Non. Li pa konn di m sa. Bon, ti fi tou, ti fi tou egare. Yon ti pitit egare. Yon defwa e mwen k ap fè mouvman sou Evelyne. M di, fò w entèlijant wi. Demen si Dye si m pa la, si m pa la, pa m mete w lekòl pou w gen lespri, pou w gen bon konprann. Pou w ka gen lespri. Fò w entèlijan. Paske si m pa la, pou w ka itil tèt ou, si w jwenn yon moun pou fè yon bagay pou ou, pou w ka itil tèt ou, pou w ka itil tèt ou, pou w ka pran swen mezon w. Toutan m ap fè mouvman w ti pitit la. M di pitit mwen ou neglijan twòp wi. Epi w gen entèlijans. Evelyne, sa k rive Evelyne la? Mezanmi, li ta ka rive tout jèn. Evelyne, li n ti jan, pitit la n ti jan, li egare, li ti jan egare. Alò gen kote li egare, men li pa reflechi. E yon timoun k ap grandi, li pa reflechi. E sa k rive pitit mwen, koz m pèdi l. Si pitit mwen te reflechi yon seri de bagay, m pa ta rive pèdi pitit mwen. Depi. Pandan 21 ane ke l genyen an, li poko janm, 22 zan, li poko janm prezante w yon zanmi mennaj kèlkonk? Non. Li poko janm prezante m yon zanmi mennaj. Men tou senpleman l ap pale nan telefòn, toutan m konn fè mouvman sou li. M di, w ap pale nan telefòn toutan. Bon, ak kiyès w ap pale nan telefòn? Bon, m pa konnen w gen mennaj. Li di, a papa, se pa anyen m ap di. Pafwa, pafwa m di, bon, oke pitit mwen, li di m, pafwa li di m konsa, m konn kote m vle ale papa, m konn kote m vle rive papa. Ou pa t rekonèt tou ke l te nan yon relasyon avèk yon sèten de Obed Kiki? Monchè, mwen jis, e nan bouch moun, e nan bouch moun, nan bouch zanmi l yo, yon pakèt bagay zanmi l yo konnen yo. E nan bouch zanmi Lè ke l vin mouri a, y a pa di l t al kay Obèd la premye fwa, yo ba l, Obèd la ba l mete konprime nan ji ba li. Li moute a 8 è, de tchong li de bò, pit la te kontwole. Vle di li gentan pran nanm li, li gentan fè sa pou l fè a. Kounye la, li vin rele l nan jedi a, li rele l, jedi menm, li rele l, li rele l, li di l, epi w vini, epi w vini, epi w vini, li di konsa m pral nan jèn. Ti la reponn li pral nan jèn. Yo di m, moun k ap di m, moun yo k ap di m, m te gentan pati. Epi w rele m, epi w al nan jèn, li di konsa, bon, ou pa bezwen vini ankò. Li di, o papi, ou fache avè m papi. Konsa moun yo, moun ki vwazinaj yo di, ou fache avè m papi, m ap vini papi. E sa yo di m, repons sa yo. Sa vle di ke ou pa t janm konnen pitit fi w te nan relasyon avèk okenn moun? M pa t konnen l te renmen. M pa t konnen, m pa t konnen, m pa t konnen, m pa konnen l te renmen. Men, e lè bagay sa vin pase, li gen yon nèg konn al lakay li, rele Obèd. Ok. Kounyela, Evelyne Sincère deja mouri, yo deja vyole l, kidnape l. E se kisa ke w ap mande antanke pè de fanmi, kisa ke w ap mande avèk Leta ayisyen? Men, sa m ta mande a Leta ayisyen, sa m ta mande a Leta ayisyen, nou se yon fanmi ki pa kapab, ke nou pa gen mwayen. Ta mande, pou yo ta wete nou, pou yo ta retire nou, mete nou lòt kote nan peyi a. Aprè kidnaping nan, ou pa resevwa menas, ou pa resevwa apèl de enstans ki konsène yo? Non, m pa resevwa non. M pa resevwa. Non. Nou pa resevwa. Men jiska prezan, kòman Evelyne ye? Li nan mòg, sou kontwòl pa w oubyen sou kontwòl fanmi nan? Li nan mòg, li nan mòg, e Leta, e tann n ap tann, e tann n ap tann, n ap tann pase Y ap fè otopsi a jodi a, m pa konnen. Apre lòd Leta, paske ou konnen lè bagay nan Leta. Apre lòd Leta, si y ap ban nou l pou nou konnen. Kounye la, ou gen yon mesaj alega de tout moun k ap swiv ou yo, ou di mwens? Enben, sa m ta di, mwen menm, m ta bezwen pou yon mo definitiv pou m konnen ki lè yo ta ban m kò a. Pou nou depoze pitit la, paske toutan ke li la, li nan mòg, mwen menm etanke granmoun, m ap toujou ap panse, m ap toujou megri, m ap toujou megri, men m ta renmen pou yo ta ban nou kò a. Jis avan n ale, yè swa yo arete, alò yo arete prensip, alò yo akize Obed Kiki kòm moun ki ta tiye, vyole pitit fi w. Kòman w aprann nouvèl sa? Ke yo arete moun ke yo ta di ki otè krim nan. M t ap aprann nouvèl, m t ap aprann nouvèl sa a tou wi. M t ap aprann nouvèl la. M t ap aprann, m t ap aprann nouvèl la. Enben, Bondye pa gen anyen l pa fè. Pase Bondye li menm lè l ap aji, tout moun ki inosan, tout bèbè, Bondye konn pale pou ou. Tout moun ki pa konn pale, Bondye konn pale pou yo. Jis, gon vèsè nan Bib la, nan Egzòd 14, vèsè 14, si vous gardez le silence, Letènèl va konbat pou ou. Tout moun gon jou. Jezi pa janm, Bondye li menm pa janm moute milèt, ni machin, e bourik li moute, ti pa. Katap, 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 katap. Bondye pa janm prese. Enben, Bondye li menm, l ap fè tout bagay. E li menm toujou ap priye Bondye. Paske e Bondye m ap sèvi. E Bondye m ap rele nan pye Bondye m nan m ap rele. Se li m genyen. M pa gen yon lòt kote. M pa gen yon lòt sous. E timoun yo m toujou anseye yo pou l al legliz. Men pitit mwen e nan jèn li ta prale. Misye pèsiste l. Li pèsiste l pou l pa al nan jèn nan. Li sa se li tèlman l pèsiste pitit la. Pitit la di papi ou genlè fache avè m. Li di l si w pa vini, Si w pa vini, ou pa byen vini ankò. Li pèsiste pitit la. Bon, m aprann nouvèl la nan vandredi. Nan vandredi ke m aprann ke yo kidnape Tètè. Men, li te gon, li gon ti non, Ti Jetè, mwen m pa abitye rele l Evelyne, e Tètè m abitye rele l. Yo kidnape Tètè. Tout pale n pale, negosye, e yo pa janm di n anyen. Arive yon lè, yo vini yon lè yo pa pran apèl. Donk, lè nan pale, nan samdi maten, e yo fè Tètè pale ansanm avèk lòt gran sè a. Nan lè Tètè fin pale a lòt gran sè a, se yon dènyè fwa yo t ap fè l pale avè l. Se nan menm samdi sa tou yo voye foto Tètè, bouch li mare, epi zye l bande, epi men bout anba l pa gen rad. Bout anba l pa gen rad, se yon ti dra yo te vole, yo te vlope anba l sèlman. Donk, nan dimanch maten, pandan ke m nan inivèsite, m resevwa yon apèl pa yon kouzen m ki rele Wood, ki di m, men yo fèk rele la, yo di yo jwenn yon demwazèl tèl kote e ki mouri. Lè m tcheke, lè m rele Enèt, Enèt gentan rive anba, Enèt di m wi se li menm ke ki mouri an. Donk, m p ap ba w manti, sa te vrèman epate nou. Paske antanke yon ti sè, e se yon timoun ki trè janti, e ki pa janm nan kontak moun, e mwen antanke gran frè l, m konn wè l, bon nan madi m te a Tètè, Tètè di m bon Herby, pa bliye bay jounalis la non paske l te toujou di m li pral ISNAC lòske l fini. Paske e ISNAC ke m te aprann jounalis tou. Donk li di depi m fini e la m prale, m pral ISNAC. Donk li di m pa bliye, m di non sè m p ap bliye. Men m di tou, m te tou di l piga w fè m fache tou sèlman. Epi Tètè vin ale. Epi dènye pale a se te samdi maten, epi dimanch nou resevwa lanmò Tètè. E konsa. Kisa ki te soti nan negosyasyon ant gwoup gang e fanmi lan? Bon, yo te mande 100 000 dola us. Nan 100 000 dola us, yo vin rive yon lè nan negosye, nan negosye, yo vin rive yon lè kòmsi nan betiz y ap pase nou. Yo te menm rive yon lè yo di y ap bay 3, pou yo mèt pote 3 000 dola pou montre y ap pase nou nan betiz. Paske sa t fèt la, yo te gentan byen detèmine ke yo t ap tiye Tètè, pe enpòt fason. Pe enpòt fason, Tètè t ap toujou mouri. Donk, yo te gentan moutre ke y ap tiye l. Men lò apre sa, donk, lè Tètè, lè yo fin nan maten an, donk yo resevwa ke Tètè mouri. E Tètè gentan di ke gen yon zanmi li te di ke li pral Dèlma 24, ke mwen menm m p ap viv menm kote a Tètè, paske m pa leve nan menm kay a Tètè. Donk, paske m pa pitit madan marye pè a. Donk, men, nòmalman, sa epate nou anpil. Ok. Pandan ke w di Evelyne Sincère se pa konn resevwa menas, ban m 2 ou 3 rezon ki te ka koz, menm lè ke m te bay kòb la, yo te ka tiye l. Non, paske yo vin rive yon lè, yo vin rive yon lè, yo desann kòb la. Imagine toi bien, mesye, nèg la soti a 100 000 dola us, li desann a 15 000 goud. Ou gentan wè e nan betiz nèg ap pase w. Ki lè kidnapè te gen konsyans konsa pou l desann a 15 000 goud? Ou gentan wè nèg la te gentan objektif li nan tèt li. Pe enpòt fason li ta fè tout sa l konnen ansanm avè l. Li ta fè tout sa l konnen ansanm avè l. Men w pa sible yon gwoup gang nan kapital la ki ta dèyè zak sa? Nou pa sible gwoup gang. Mwen nou pa ka sible gwoup gang paske Tètè grandi nan yon zòn ke tout moun ap pale de kote de non dwa, Tètè pa t janm resevwa okenn menas, anyen ditou, ke la ke n ap viv, ke pe enpòt fason men lè w tande moun ap pale de moun ki grandi nan zòn sa, son sesi, se sela, e la ke n ye. Nou pa resevwa okenn menas, menm yon ti epeng, menm pou yon ti kale wouj, menm si yon ti je wouj, sa poko janm fèt sou pyès moun nan fanmi an. Ok, kisa nou gen kòm eleman denfòmasyon apre kèk jou l fin mouri? Bon, jiskaprezan, donk, se pa rapò avèk se ti nèg la, ti jenòm nan, ke ki te konn pale ansanm avè l, ke relasyon an pa t fèt twò lontan pou mwen m ta rive, pou pè a ta vin arive konnen l. Relasyon an pa t fèt twò lontan. Donk, e Tètè se yon timoun ki te renmen al legliz, donk jou maten an lè l pral legliz, kòm nou konnen depi de moun renmen, l ap toujou, depi mennaj la, depi l wè mennaj la sou fache, l ap toujou jere yon fason ke pou mennaj la pa fache. Donk se sa t rive, epi nan maten lèske l deplase a, epi moun yo te gentan konn sa ke yo gen pou fè, epi yo tou kenbe l. Men pa rapò konnen gen kouzin, paske le pli souvan timoun nan konn renmen, li gen dwa pa di w sa, men l ap jwenn yon kouzin, yon zanmi kanmenm, l ap fè wè foto mennaj li, l ap fè wè foto ke moun ke l renmen ansanm avè a. Donk se kouzin nan yo tou, ke moun li konn ap fè wè foto a, li konn ap pale ansanm avè l, konn ap di se yon moun ke l renmen anpil, alò ki fè nou wè ke men kiyès, men kay kiyès ke Tètè t ale, men ak kiyès ke moun li te renmen. Kilè n te aprann ke Obed Kiki te bay Sincère yon, swa nan yon konprime, nan yon ji pou l te bwè, pou l te. Konprann, n aprann sa avan kidnaping nan oubyen aprè? E Tètè te gentan, mwen te gen yon madi, m te vin te moute vin kot Tètè, paske m pa t janm wè Tètè, m vin kot Tètè, m te vin pote yon bagay pou Tètè. Kounye a, lè m fè tout tan la anwo isi a la, m pa janm wè Tètè. Nan demen maten, Tètè rele m, li di, ou te vin kote m wi? M di, bon, m vin kote w, m pa wè w. Li di, a, m te sòti, men l pa di m kote l ale. M te sòti, e lè m vini, kò m kraze. Li pa di m, se an apre ke m pral konnen se ti konpè a ki te ba l yon bagay, epi ki te fè kò Tètè, ki te, ke Tètè te soule, epi ki te fè Tètè lè l vini an, li te tou gaga tou li menm, li pa ta rive. Donk, men m pa t gen tan, m pa t poze l okenn kesyon paske m pa konnen Tètè konn, se yon timoun ki konn al yon kote ki lwen. Nou gen yon bòn relasyon avèk fanmi Kiki, Obed? Non, nou pa konn okenn anyen de fanmi Kiki, anyen. Alò, selon ou menm, se ta yon krim pasyonèl oudimwens se yon, alò, Kiki ki opere pou kont li oubyen non avèk yon gwoup gang nan kapital la oudimwens an pwovens? Bon, sa n pa ka di l. Mwen, m pa ka di l konsa. M pa ka di l, m pa ka di l ni l opere pou kont li, m pa ka di l konsa. M pa ka di l konsa. M pa ka di l konsa. Ou gon mesaj? Donk, mesaj ke n ap voye, se ke n ap di Leta ayisyen pran responsablite yo. Paske zak ensekirite sa, sa k pwomèt la, la gen dwa se Tètè jodi a. Men demen n pa konn kiyès li va ye. Gen moun ki gen dwa ap kritike se ke sa pale. Gen moun ki pale byen tou, gen pale mal. Donk, men pa gon jèn, pa gon jèn fi, sa gen, sa ta, sa te ka rive pyès, e te ka rive nenpòt moun. Donk, n ap di Leta ayisyen pran responsablite. Bon, jis avan w ale, gen yon enfòmasyon k ap sikile sou radyo oudimwen sou rezo sosyo yo ke Evelyne Sincère te gen 2 kont moncash e 2 kont moncash sa yo, yo elaji. Ou gen enfòmasyon sa yo? Non, nou pa konn bagay sa yo. Nou pa konn bagay sa yo. Paske pandan moman la, pandan Tètè mouri la, w ap jwenn anpil moun ap fè difamasyon. Konbyen telefòn? Anpil moun ap fè difamasyon. Tètè te gen yon sèl telefòn. Yon sèl telefòn. Bonjou, bonjou. Kounya la, pitit mwen depi l fèt, m ap pase mizè avè l depi l ti piti. Yon ti pitit m te renmen anpil. M toujou mete manje, lè m ap met, lè l pa vle manje, m toujou mete ti pitit mwen kouche sou mwen, mete manje nan bouch li. M pran swen l nòmalman, jiskaske l bon pou lekòl, met pitit mwen lekòl. Nan Siyon l fèt. Nan Siyon l fèt. Pitit Siyon l ye. E la l grandi nan Gran Ravin, Siyon. Men, jounen jodi a, pitit mwen m bat avè l, m pa gen nan men m pa fè gwo biznis, nan lari a m vire pou m bat mizè avè l, m fè l rive. Bondye ban m misyon, li fè l rive kote l rive a. Manman yo mouri 12 janvye. Li disparèt nan men m. M pa janm, m pa janm jwenn kò manman an. Apre Bondye nan syèl la, mwen k manman, mwen k papa, k ap degaje mwen pou m peye lekòl yo, m pran swen yo. Bondye, Bondye ede m nan lari a, m ap vire, bat mizè m, yo arive kote yo ye a. Men jis, m gon pitit prepare m konsa. M pa ta Evelyne, sensè, l prepare. Si demen si ta ka leve maten, ale ti granmoun mwen ye, m pa menm, bon kounya m pa, m pa santi m gen fòs. Al koke pitit mwen. Enben kounya, sa k rive nan pitit mwen jedi maten ki te 29, pitit mwen pran kòb nan men m. Men sèl bagay, li pa t di m l ap sòti non. Epi lè m sòti mwen m al degaje m nan lari a pou m jwenn bagay pou m pote, pou m ba li. Lè m vini, m pa jwenn li. Malgre m achte bagay m pote pou li, lè m rive, m konnen e ka li gen yon kouzin li, e la l ale. M di lòt timoun yo ka, men bagay m kite pou Evelyne, lè l vin la a ba li. Li di men zaboka m pote pou lapen. E nan maten, yo di m paske nou pa menm, nou pa t dòmi menm kote. Yo vin bat pòt la, yo di m konsa Evelyne, yo kidnape l. M di oh! M sezi. Kounya la a, kisa m fè? M kouri, m pran Siyon. M pase Siyon tèlman tèt mwen cho. M moute nan mòn, nan Montagne de la Paix. M al rele anmwe nan pye Bondye. Paske ou konnen Bondye, se li menm m konnen k ka fè tout bagay. Pou mwen, paske n ap viv nan yon peyi, pa gen jistis ladan l. Pa gen jistis pou ti jèn yo. Ti jèn yo ap pase mal. Pa gen jistis. Ok, nan ki jou Evelyne Sincère kite lakay ou? Dènye fwa ke ou wè Evelyne Sincère? Jedi 29. Jedi ki te 29 la. M ba l kòb. E lè sa a, je pa m kontre ak Evelyne, anpi m vin sòti, m pa, e lè sa a, m wè l, m pa janm wè l ankò. Men. E ki lè ke ou pral aprann ke yo kidnape Evelyne Sincère? Se vandredi maten. Vandredi maten a 6 è. A 6 è, m raple sa. Yo te mande 100 000 dola. M di, kote m pral jwenn 100 000 dola? Yon malere kou wè m, mezanmi. Kòb m pa konn manyen nan men m. Kibò m pral jwenn li? E konsa, kounye la, e sa k fè m E kòb la, m tande kòb la, m pran mòn. M pran mòn. Evelyne Sincère pa t janm konn di w ke li gen pwoblèm avèk moun, oudimwens li te konn ap resevwa menas? Non. Li pa konn di m sa. Bon, ti fi tou, ti fi tou egare. Yon ti pitit egare. Yon defwa, e mwen k ap fè mouvman sou Evelyne. M di, fò w entèlijant wi. Li men si m pa la, si m pa la, pa mete w lekòl pou w gen lespri, pou w gen, pou w konprann. Pou w ka gen lespri. Fò w entèlijan. Paske si m pa la, pou w ka itil tèt ou, si w jwenn yon moun pou fè yon bagay pou ou, pou w ka itil tèt ou, pou w ka itil tèt ou, pou w ka pran swen mezon w. Toutan m ap fè mouvman w ti pitit la. M di pitit mwen ou neglijan twòp wi. Epi w gen entèlijans. Evelyne, sa k rive Evelyne la? Mezanmi, li ta ka rive tout jèn. Evelyne, li n ti jan, pitit la n ti jan, li egare, li ti jan egare. Alò gen kote li egare, men li pa reflechi. E n timoun k ap grandi, li pa reflechi. E sa k rive pitit mwen, koz m pèdi l. Si pitit mwen te reflechi yon seri de bagay, m pa ta rive pèdi pitit mwen. Depi. Pandan 21 ane ke l genyen an, li poko janm, 22 zan, li poko janm prezante w yon zanmi mennaj kèlkonk? Non. Li poko janm prezante m yon zanmi mennaj. Men tou senpleman l ap pale nan telefòn, toutan m konn fè mouvman sou li. M di, w ap pale nan telefòn toutan. Bon, ak kiyès w ap pale nan telefòn? Bon, m pa konnen w gen mennaj. Li di, a papa, se pa anyen m ap di. Pafwa, pafwa m di, bon, oke pitit mwen, li di m, pafwa li di m konsa, m konn kote m vle ale papa, m konn kote m vle rive papa. Ou pa t rekonèt tou ke l te nan yon relasyon avèk yon sèten de Obed Kiki? Monchè, mwen jis, e nan bouch moun, e nan bouch moun, nan bouch zanmi l yo, yon pakèt bagay zanmi l yo konnen yo. E nan bouch zanmi, lè ke l vin mouri a, y ap pale di l t al ka Obed la premye fwa, yo ba l, Obed la ba l mete konprime nan ji ba li. Li moute a 8 è, de tchong li de bò, pitit la dekontwole. Vle di li gentan pran nanm li, li gentan fè sa pou l fè a. Kounye la, li vin rele l nan nan jedi a, li rele l, jedi menm, li rele l, li rele l, li di l, e pou w vini, e pou w vini, e pou w vini, li di konsa m pral nan jèn. Ti la reponn li pral nan jèn. Yo di m, moun k ap di m wi, moun k ap di m, m te gentan pati. Epi w rele m, epi w al nan jèn, li di konsa, bon, ou pa bezwen vin ankò. Li di, o papi, ou fache avè m papi. Konsa moun yo, moun ki vwazinaj yo di, ou fache avè m papi, m ap vini papi. E sa yo di m, repons sa yo. Sa vle di ke ou pa t janm konnen pitit fi w te nan relasyon avèk okenn moun? M pa t konnen l te renmen. M pa t konnen, m pa t konnen, m pa t konnen, m pa konnen l te renmen. Men, e lè bagay sa vin pase, li gen yon nèg konn al lakay li, rele Obed. Ok. Kounyela, Evelyne Sincère deja mouri, yo deja vyole l, kidnape l. E se kisa ke w ap mande antanke pè de fami, kisa ke w ap mande avèk Leta ayisyen? Men, sa m ta mande a Leta ayisyen, sa m ta mande a Leta ayisyen. Nou se yon fanmi ki pa kapab, ke nou pa gen mwayen. Ta mande, pou yo ta wete nou, pou yo ta retire nou, mete nou lòt kote nan peyi a. Aprè kidnaping nan, ou pa resevwa menas, ou pa resevwa apèl de enstans ki konsène yo? Non, m pa resevwa non. M pa resevwa. Non. Nou pa resevwa. Men jiska prezan, kòman Evelyne ye? Li nan mòg, sou kontwòl pa w oubyen sou kontwòl fanmi nan? Li nan mòg, li nan mòg, e leta, e tann n ap tann, e tann n ap tann, n ap tann pase y ap fè otopsi a jodi a, m pa konnen. Apre lòd leta, paske ou konnen lè bagay nan leta, apre lòd leta, si y ap ban nou l pou nou konnen. Kounye la, ou gen yon mesaj alega de tout moun k ap swiv ou yo, ou di mwens? Enben, sa m ta di, mwen menm, m ta bezwen pou yon mo definitiv pou m konnen ki lè yo ta ban m kò a pou nou depoze pitit la, paske toutan ke li la, li nan mòg, mwen menm etanke granmoun, m ap toujou ap panse, m ap toujou megri, m ap toujou megri, men m ta renmen pou yo ta ban nou kò a. Jis avan n ale, yè swa yo arete, alò yo arete, alò yo akize Obed Kiki kòm moun ki ta tiye, vyole pitit fi w. Kòman w aprann nouvèl sa, ke yo arete moun ke yo ta di ki otè krim nan? M t ap aprann nouvèl, m t ap aprann nouvèl sa tou wi. M t ap aprann nouvèl la. M t ap aprann nouvèl la. Enben, Bondye pa gen anyen l pa fè. Pase Bondye li menm lè l ap aji, tout moun ki inosan, tout bèbè, Bondye konn pale pou ou. Tout moun ki pa konn pale, Bondye konn pale pou yo. Jis, gon vèsè nan Bib la, nan Egzòd 14, vèsè 14, si vous gardez le silence, Letènèl va konbat pou ou. Tout moun gon jou. Jezi pa janm, Bondye li menm pa janm moute milèt, ni machin, e bourik li moute, ti pa. Katap, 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 katap. Bondye pa janm prese. Enben, Bondye li menm, l ap fè tout bagay. E li menm toujou ap priye Bondye. Paske e Bondye m ap sèvi. E Bondye m ap rele, nan pye Bondye m nan m ap rele. Se li m genyen. M pa gen yon lòt kote. M pa gen yon lòt sous. E timoun yo m toujou anseye yo pou l al legliz. Men pitit mwen e nan jèn li ta prale. Misye pèsiste l. Li pèsiste l pou l pa al nan jèn nan. Li sa se, li tèlman l pèsiste pitit la. Pitit la di, papi, ou genlè fache avè m. Li di l, si ou pa vini, si ou pa vini, ou pa byen vini ankò. Li pèsiste pitit la. Mèsi anpil. Bon, m aprann nouvèl la nan vandredi. Nan vandredi ke m aprann ke yo kidnape Tètè. Men, li gen yon ti non, Ti Jetè, mwen m pa abitye rele l Evelyne, e Tètè m abitye rele l. Yo kidnape Tètè. Tout pale n pale, negosye, e yo pa janm di n anyen. Arive yon lè, yo vin rive yon lè yo pa pran apèl. Donk, lè n an pale, nan samdi maten, e yo fè Tètè pale ansanm avèk lòt gran sè a. Nan lè Tètè fin pale a lòt gran sè a, se yon dènyè fwa yo t ap fè l pale avè l. Se nan menm samdi sa tou, yo voye foto Tètè, bouch li mare, epi zye l bande, epi men bout anba l pa gen rad. Bout anba l pa gen rad, se yon ti dra yo te vole, yo te vlope anba l sèlman. Donk, nan dimanch maten, pandan ke m nan inivèsite, m resevwa e apèl, e yon apèl pa yon kouzen m ki rele Wood, ki di m, men yo fèk rele la, yo di yo jwenn yon demwazèl tèl kote, e ki mouri. Lè m tcheke, lè m rele Enèt, Enèt gentan rive anba, Enèt di m wi, se li menm ke ki mouri an. Donk, m p ap ba w manti, sa te vrèman epate nou. Paske antanke yon ti sè, e se yon timoun ki trè janti, e ki pa janm nan kontak moun, e mwen antanke gran frè l, m konn wè l, bon nan mardi m te a Tètè, Tètè di m bon Herby, pa bliye bay jounalis la non, paske l te toujou di m li pral isnak lòske l fini. Paske e isnak ke m te aprann jounalis tou. Donk li di depi m fini la m prale, m pral isnak. Donk li di m pa bliye, m di non sè m p ap bliye. Men m di tou, m te tou di l piga w fè m fache tou sèlman. Epi Tètè vin ale. Epi dènye pale a se te samdi maten, epi dimanch nou resevwa lanmò Tètè. E konsa. Kisa ki te soti nan negosyasyon ant gwoup gang e fanmi la? Bon, yo te mande 100 000 dola us. Nan 100 000 dola us, yo vin rive yon lè nan negosye, nan negosye, yo vin rive yon lè kòmsi nan betiz y ap pase nou. Yo te menm rive yon lè yo di y ap bay 3, pou yo mèt pote 3 000 dola pou montre y ap pase nou nan betiz. Paske sa t fèt la, yo te gentan byen detèmine ke yo t ap tiye Tètè, pe enpòt fason. Pe enpòt fason, Tètè t ap toujou mouri. Donk, yo te gentan moutre ke y ap tiye l. Men lò apre sa, donk, lè Tètè, lè yo fin nan maten an, donk yo resevwa ke Tètè mouri. E Tètè gentan di ke gen yon zanmi li te di ke li pral Dèlma 24, ke mwen menm m p ap viv menm kote a Tètè, paske m pa leve nan menm kay a Tètè. Donk, paske m pa pitit madan marye pè a.